An nou eseye tou avèk moun ki pa deja des rejetons de cette société. Paske se sur ke la gen anpil moun ki pote yo a la candidature, ke se moun deja sosyete a deja wè yo, yo pase kòm de la fausse monnaie à la banque. Se moun sosyete a konnen deja, ki deja mal chita deja, ke sosyete a li tout yo menm. Hein? Donk, se deja, m pa di des rejetons de la de moun ki rejte pa sosyete a, se pa sa sèlman. Men se moun pito ke sosyete a deja bay kanè. Petèt lòt moun gen dwa pa ba yo kanè, men sosyete a ba yo kanè. Moun ki poko konnen yo poko ba yo kanè. Donk, kanta Telimo, ok, kanta Telimo, se moun an kèlke sòt deja ki rive sou moun. Ki rive sou moun, ki rive sou moun non sèlman avèk kandidati li, ki rive sou moun avèk diskou li, ki rive sou moun avèk plan d'action li, plan de travail li. Men, kounye a n ap tann ke li rive sou nou nan chanm bas lan pou l montre ke sa ke nou ba li kòm manda pou al reprezante nou kò nan sikonskripsyon Île à Vache la, ebyen li te merite l vrèman.